Hey, salut, m swete ke nou tout byen. Jan ke nou kapab wè, sa se Rasol Klein. Se yon te an poud. Se yon shampoo li menm ki vrèman 100% natirèl ke ou kapab lave cheve ou avèk li. Nou wè sa ke mwen fè, mwen pran yon po, mwen mete te a ladan l, answit mwen mete dlo. Aprè mwen gen yon lwil ki te deja fèt, yon lwil rozmaren, mwen mete l ladan l avèk vegetable glycerin. Men sa se pa oblije. Mwen menm mwen genyen l, mwen mete l, men kòm se ou menm ki ta renmen fè resèt sa, si ou pa gen youn nan engredyan sa yo, se pa oblije. Ok, aprè nou wè mwen pran tout, mwen melanje tout ansanm. Epi si ou gen lwil aloe vera, ou kapab mete ladan l osi, sa pa pwoblèm. Dakò? E answit, m ap vin mete li nan yon po pou lè m ap mete l nan tèt mwen, pou li kapab plis fasil pou m kapab mete l. M ap kite nou swiv pou nou kapab wè. Nou wè mwen pran li, mwen mete li nan po a, epi nou pral kòmanse aplike. Gen yon te an Ayiti ke ou kapab achte li, epi ou graje l, ou fè l tounen poud, epi kòmsa ou mete l nan dlo, ou fè melanj sa pou kapab fè shampoo natirèl sa, si ou menm ou ta renmen fè li osi. Vwala, se bon, n ap kòmanse. Mwen te gen cheve m deja ki gentan demele, e se tou senpleman mwen pran swen an, shampoo a tou senpleman. Se yon shampoo e an menm tan yon swen an menm tan. Dakò? Paske lè ke m fin mete l nan cheve m, aprè m ap lave l, m pa gen anyen m ap fè ladan l ankò. Nou wè mwen pran l, mwen mete l nan tout longè cheve a, nan tout po tèt mwen, byen, byen, byen. Aprè fò w fè yon fason vrèman ou fwote l, ou pa grate l, paske lè ke w ap lave cheve w, fò w fè atansyon, pa janm grate l avèk zong ou. Fò w toujou fwote l avèk bout men w. Rete swiv, n ap wè kòman m ap fè, epi ou menm fè menm jan avèk mwen. Dakò, ou wè lè w fin mete li, ou fè yon fason pou tout cheve a, tout tèt ou nèt jwenn pwodui a ke w ap mete ladan l lan, ok? Donk videyo sa, se yon moun ki te mande m ni, mwen fè li. M pa bezwen site non l, paske li pa t di m site non l. Men moun nan te mande m videyo sa, m swete ke li kapab satisfèt. Donk, jan ke nou wè a, mwen mete li nan tout cheve m, tout nèt, byen, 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 epi ou fwote l, fwote l, fwote l, fwote l. Fè menm jan avèk mwen, pa bliye lè ke w ap fwote cheve w, fò pa ramase cheve a epi bou, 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 bou. Ou jis fwote l yon sèl kou, aprè l ap melanje, aprè lè w ap demele cheve w, l ap difisil pou l demele paske ou fè cheve a tounen yon mastòk. Se ou pa demele l bou, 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 yon sèl kou. Franchman, ou demele l etap pa etap. N ap wè kòman mwen ap fè. Nou wè, mwen mete tout pwodui a nèt nan tout tèt mwen, tout kote, epi aprè m ap vin fwote. Nou wè, avèk bout dwèt mwen, pa avèk zong. Depi ke ou gen zong, pa grate cheve w, pa grate po tèt ou avèk zong. Li pa bon pou po tèt ou. Vwala. Vwala, se bon. Mwen fin grate li, fwote li, dizon. M fin fwote l byen fwote, epi aprè, m ap vin pase yon plastik ladan li pou mwen kapab kite li poze. M ap kite l poze antre 20 e 30 minit. Epi aprè, m ap rense l, ok? Se bon, sa se plastik la ke m ap vin kouvri l, epi aprè, m ap rense l. Donk, lè ke m fin rense l, mwen pa gen anyen ditou m ap fè ladan l, m p ap mete aprè shampoo, anyen. Se tou senpleman m ap rense l, mwen fini. Aprè ou mèt kwè m, cheve a li menm, li pwòp. Ok. Donk, lè ke mwen t ap rense l, mwen te demele l. Lè ke m demele l, se prèv ke m ap montre nou ke cheve a li menm, li pa kase, li pa gen okenn domaj, li pa gen anyen ditou, ditou, ditou. Sa se sèlman sa cheve ke mwen retire ladan l, ok? Donk, kòm se ou menm, si ou wè ou ta mete l ladan l, ou wè cheve w, ou wè cheve ap tonbe bout, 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 sa vle di li pa bon, tretman sa pa bon pou cheve w, fò w pa mete l nan cheve w ankò, paske gen de tretman ou kapab mete nan cheve w ki bon pou ou, epi gen de lòt ki pa bon pou ou. Kòm si mwen menm gen dwa mete yon tretman nan cheve m, li bon pou mwen, li ale avèk cheve m, epi ou menm ou mete l nan cheve w, li pa ale avèk cheve w, paske nou tout pa gen menm tip de cheve. Ok, jan ke nou kapab wè, nou wè lè swen an li menm li fin fèt, mwen demele li, li pa kase, wè, mwen demele l, lè m pase men w ladan l, cheve a li menm li pa tonbe, pa gen yon grenn cheve ki tonbe. Vwala, se bon, se fini, swen an li menm li fini, shampoo a, shampoo e swen an menm tan. Lè ke ou fini, w ap wè cheve w diferan, w ap wè vrèman li bèl, li soup, epi cheve w li pwòp, pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Li retire tout gra, li retire tout salte, tout rezidi, tout bagay, tout vye bagay nèt ki te nan tèt ou, nan cheve w, li retire tout. E kwè m, si w te mete yon vye pwodui nan cheve w, enben fè swen sa, fè chanpou sa nan tèt ou, epi w ap jwenn rezilta, l ap retire tout vye pwodui sa ki te rete nan cheve w la. Ok, se videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye like, kite yon kòmantè pou mwen di m sa w panse. Abòne si w pako abòne. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. À bientôt. Bye.